Sur la question de l'exploitation, donc, des minerais, sa nou dwe antann nou sou li. Wi, fò eksplwatasyon minrè yo fèt nan peyi a. Gon grenn pwoblèm la ki se Etazini Damerik. Donk se lè Etazini vle n ap ka manyen yon batè. E dayè, pou yon batè a manyen, fò se yo k manyen l sèlman. Yo p ap kite okenn lòt peyi vin la, oke, pou ta vin eksplwate min nou nan peyi a. Men tout pwoblèm peyi Dayiti. Ou wè si Ayiti se yon peyi ki te lwen lwen Ameriken, kòmsi ki te trè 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 lwen Ameriken, nou pa t gen okenn pisans ki te pre nou, nou te sove. Nou te sove. Men pa le fèt ke nou pi pre a la, nou tou pre a la, 1 èdtan 30 minit lan, plis pozisyonman jewografik nou, Kiba anfas la. Donk, sa di ke Etazini pa pral nan afè bagay kite Ayiti pou kont li an. Men se domaj. Antouka, l'exploitation des minerais, fò nou antann nou sou sa, li pa ka pa fèt, fòk li fèt. Paske nou pa gen ekspètiz la, nou pa gen teknoloji, e nou pa gen moun. Ok? Nou pa gen moun. Sa di, kèlkeswa jan an, fò nou antann avèk moun ki ka fè l yo. Men kòm mwen di n, moun ki ka fè l yo pa mete nan tèt nou se Lafrans oubyen lòt kote, se Etazini, paske Etazini p ap kite Lachin soti kote l soti a pou l vin eksplwate min nan peyi a. Men tout pwoblèm peyi Dayiti. Pandan ke prezidan ameriken ap joure n de shit hole, ap joure n de nou gen sida, yo pa vle wè nou, yo maltrete n nan kesyon imigrasyon. Men yo p ap janm kite, menm ameriken sa yo p ap kite okenn lòt peyi vin bay Ayiti yon kout men. E pa Larisi deside pou te vin ede Ayiti an matyè de sekirite. Alò, si Larisi te vin la, bagay sa a nou pa t fin avè l deja? E pa Lachin te deside vin ede Ayiti nan kesyon sekirite? Men ben, Ameriken pa vle. Pandan yo pa vle, yo pa vle wè w tou. Yo pa vle wè peyi a, epi yo pa vle okenn lòt peyi vin ede w. Bon, finalman, sa bagay sa ye la? Ou ret koupi la. E menm jan yon nèg ki renmen, ki avèk yon fanm nan kay. Ok? Li pa vle wè fanm nan, li pa renmen fanm nan. Men, epi li pa vle fanm nan soti. Ok? Kon fi a soti, blòp, rele, mwen, ou pa vle li. Se menm bagay la pou nou. Men sa n ap peye la. Ou gon Vatikan ki kenbe w la rèd, avèk legliz katolik ki kenbe w la, ki rantre yon Jezikri nan zòrèy ou, ki rantre yon Bib nan zòrèy ou, ki fè w konprann ke vodou a se yon vye bagay li ye nan peyi a. Ok, ki se rasin ou. Epi men nan sa n ye la, men ni. Epi nou menm Ayisyen, tankou se de zonbi, nou fèmen je nou, nou pa kale je nou. Epi nou kite bagay la ap mache, l ap mache, l ap mache, jiskaske n ap plonje, n ap plonje, n ap plonje, n ap plonje, n ap plonje. L'exploitation des minerais doit se faire dans la dignité du peuple haïtien. Sonje sa. Kèlkeswa lè, m ka mouri demen maten, kèlkeswa lè, nou ta tande ke Ayiti ouvri, nou pare, nou jwenn yon antant avèk kèlkeswa peyi a pou eksplwate min yo, ok? Toujou sonje sa, pa janm bliye sa. L'exploitation des minerais doit se faire dans la dignité du peuple haïtien. Paske jan m wè l ap fèt nan Lafrik la la, jan l te konn fèt Ozetazini. Madam, mesye, nou genlè pa konn sa k yon min. Pèp ayisyen, nou menm ki andeyò k ap tande Maten Deba, moun ki se moun Jeremi k ap tande Maten Deba, lakay nou gen iridyòm. Nou genlè pa konn sa k yon min. Yon min konn sa sa ye? Se fouye y ap fouye anba tè a nèt, epi kiyès k ap al desann anba tè a nan labou a? Enben, se ti pèp la, wi. Ki pral pote chay monte, se ti pèp la, wi. Kiyès yo pral fè ranmase tout gwo wòch yo pou al kase yo, tout labou yo, mete yo nan dlo pou fè tounen labou, pou moun k ap fè l la, l tounen, li fon sèl a labou a? Enben, ti pèp la, wi. Epi ou pral gade konbyen kòb yo pral peye moun sa yo. Epi gen de fwa, ou konn jwenn yon blan ki kanpe la avèk yon rigwaz oubyen yon baton k ap veye si yo p ap vòlè nan lò a, si yo p ap vòlè nan sa y ap trete a. Donk, l'exploitation des mines en Haïti, lè sa gen pou l fèt la, ok, elle doit se faire dans la dignité du peuple haïtien, pa janm bliye sa. Sonje ke Louko Désir te di sa yon maten nan yon emisyon ki rele Maten Deba. Paske sa, se vre ke nou gen lò yo, nou pa ka konn sa pou nou fè avèk yo. Se vre ke nou gen batè, nou pa konn sa pou nou fè avè l, nou pa kapab tou. Se konpoze pou nou konpoze avèk yon sektè, avèk yon peyi. Men nan konpoze avèk sektè peyi a, y ap vin la, dans la dignité, ok? Y ap angaje Ayisyen pou nou kapab eksplwate donk sa nou gen la kòm minrè pratikman nan peyi. Pou sa fèt, fòk nou gen moun, fòk nou gen moun, fòk nou gen moun ki ka defann peyi a, ki kapab konnen kòman peyi ak peyi fonksyone. Se pa yon kesyon de mèt esklav. E sa wi pou n retire nan tèt nou. E moun pou n genyen pou n konnen se yon peyi n ye. E yon peyi, lè l ap diskite ak yon lòt peyi, Eben se gon jan sa fèt. An gen moun. Moun pa mete tèt atè, pa ka gade moun nan je, ap defann enterè pèsonèl, ap defann Kesyon viza. Kesyon viza. Rezidans. Kesyon rezidans. Kesyon depi w tande yo di w yo pral koupe viza w tèt ou cho. Depi e moun sa yo nou genyen, eben n ap toujou rete jan n ye an. Fèk kare gen pwoblèm. Nou fèk kare gen pwoblèm. Antouka, ann ale, bon, kounye a nan pwen ki sou tab la. Pèp ayisyen tande wi papa. Nou deja pa gen gaz mwen di nou sa deja. Donk se efò n ap fè. E m konnen ke emisyon sa depi l pa fèt tou donk chaje pwoblèm nan peyi a. Ok. Ayiti ensekirite. Le prezidan ameriken Joe Biden trè preokipe par le kidnapping de ses concitoyens par le gang 400 Mawozo prévoit d'envoyer une force spéciale de l'armée américaine pour la libération des otages. À quoi peut-on s'attendre? E kisa enfòmasyon ye pou nou dabò, se sa ki trè enpòtan. Sa enfòmasyon ye. Ou gade, ou gade e tout Sullivan nan. Wi. Sa l ye. Alò, m t ap gade l la, se plis ke dosye kidnaping nan li preokipe, selon sa Sullivan di, li preokipe La Mezon Blanch, li preokipe prezidan Joe Biden o pli wo nivo. Sètadi, yo, e tout lèzopsyon yo sou tab lan, e nou antann pa tout lèzopsyon, e èske n ka di ke yo kapab itilize fòs tou pou yo kapab libere misyonè yo? Sètadi, tout opsyon yo, yo sou tab lan, selon sa zanmi an li menm li fè konnen, m ap chache l la, m poko ka wè li. Men se sa lenfòmasyon. Mentnan yo deside, se pa voye non, paske moun yo deja sou tè, sou sòl lan, yo la deja. Nou sonje te genyen, gen Ezayi k ap rele la, bon, Rolando. Donk, genyen, moun yo, èske se vini y ap vini oubyen yo la deja? Ok. Paske pa nou sonje te genyen. Sa trè enpòtan. Trè enpòtan. Alò, pa bliye ke, pa bliye ke, donk, ofisièl ameriken ki pale a, li pale don opsyon. Opsyon. Toutes les options sont donc possibles, sont donc sur la table. Ok? E pami lèzopsyon, nou ka anvizaje fòs tou. Trè byen. Paske si negosyasyon yo pa pote fwi, e yo kapab pase a yon lòt. À ne pas confondre à ce que genyen yon desizyon ofisyèl ki pran donk pa le prezidan ameriken pou ta voye yon twoup isi. Antouka, n ap retounen sou li. Esaü César ki bò e? Bèl bonjou, Louko Désir. Bonjou, Pierre Martin Tout. Bonjou a José Lexidor. Bonjou a Babas. Bonjou a Henri Rolando, Mathieu Nou. Bonjou a chak grenn zanmi oditè oditris de Radio Télé Éclair un peu partout à travers le monde, espesyalman moun ki nan seksyon kominal yo. Louko Désir, tous les options, toutes les options sont sur la table. Ebyen, e Joe Biden frape pye l, men nou kapab di Louko Désir, fas ak deklarasyon Mesye Sullivan ki ta fè kwè ke ebyen ta pral genyen yon twoup de la police spécialisée. Alors il faut bien dire, c'est pas l'armée, c'est pas l'armée américaine, ok, ke yo pral angaje nan dosye sa a, c'est des forces de police, ok, et au niveau des États-Unis d'Amérique ki lye à la FBI, ki lye a fòs spesyal ki abitye fè operasyon nan kad kidnapping ki konn fèt atravè Etazini Damerik. Donk, alò, fòs spesyal sa yo, yo pa janm konn anonse yon operasyon. Se la le bas blesse. Donk, sa vle di ke, selon sa Sullivan ta fè konprann nan, selon sa konseye an sekirite Joe Biden nan ta fè kwè, li pa anonse selon anpil moun, se ta anons sou baz y ap voye yon twoup isi. Se pa le ka, se pa le ka, se pa ankò le ka. E lèzameriken, y ap etidye, y ap egzamine, y ap egzamine sur le terrain kòman yo kapab apwoche kesyon kidnaping nan. Men, an atandan, pandan m ap pale avè w la, Louko Désir, lèzameriken, ils ont toutes les informations sou kote mesye yo mete moun yo. Yo gen tout enfòmasyon kòman moun yo ye, Louko Désir. Donk, kesyon y ap pale sou kesyon operasyon, pa gen bagay konsa, yo poko nan kesyon operasyon. Ok? Donk, pa gen kesyon operasyon nan moman n ap pale avè w la la. Se egzamine. Lè y ap egzamine yon dosye, ok, nan yon ka parèy.